Lè w wè ka pi konplike, se mèvèy la k pral pi kòrèk. Disip yo di Jezi, ou konn y ap chèche tiye w? Jezi di, m prale. Si e te manman w, li pa t ap prale. Si e te papa w, li pa t ap prale. Si e te mari w, li pa t ap prale. Dayè y ap kidnape, gen kidnaping, lapè avè w. Gen kidnaping, gen barikad, m p ap ka ale. Men pou Jezi, pa gen pàn. Pa gen pàn. Pa gen pàn. Bondye beni w, legliz. Jezi di, m prale. Se Laza m ki mouri. Se zanmi m. Se yon moun mwen renmen. Gade yon benediksyon pou yon jèn fi maten an. Renmen Jezi non sè. Fon ti touche moun ki bò la. Di an nou renmen mèt la, an nou renmen l. Ann apresye l. An nou valorize Jezi nan lavi nou. Wa wè mèvèy. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w legliz. Gade, lè Jezi renmen w, ou pap janm, ou pap wont non. Nan Jan chapit 2, mesye dam ki t ap marye yo e zanmi Jezi yo te ye wi. Ou wè Jezi al nan maryaj la, li deplase l ale nan maryaj la. Zanmi Jezi non la asiste maryaj ou a, la asiste akouchman w nan. La asiste vwayaj ou a. La asiste konstriksyon w nan. Zanmi l non, la kanpe avè w nan pwojè a. Gen mechan deyò a. Gen ipokrit deyò a. Gen trèt deyò a. Gen moun se tann y ap tann kilè pou sa mal pase. Lè y ap pote Laza al antere, m santi gen moun ki kontan wi lè y ap pote Laza, paske yo konn Laza e zanmi Jezi l te ye, sitou medam yo voye chèche Jezi l pa vini. Sa t on ti jan di wi pou konprann li, men zanmi sa p ap trèt zanmi l. Li se yon bon zanmi. Li p ap abandone w. Amèn. Ou mèt konte. Menm si l pa ede w touswit, ou mèt tann li. L ap vini. Nan 76 Kreyòl Chant d'Espérance, nan nimewo sa a, gen yon stwòf nan chan an ki di, menm si l pa ede m touswit, m oblije tann. M oblije. Jezi met 2 jou sou jou a. Nan 2 jou sa, se pa ti kontan mechan yo pa kontan. Ènmi yo kontan lè y ap pot sèkèy Laza al met nan tè. Yo ri Mat, yo ri Laza. Epi pi devan, leve men w pou sa Bondye pral fè. Èske w gen lafwa? Leve men w pou sa l pral fè. Yes, nan 2 jou. Li met 2 jou sou jou a. Gen moun la kapab se 2 zan li ajoute. Amèn. Pran pasyans. Gen moun se 2 mwa, gen moun se 2 semèn, gen moun se 2 ane li mete, men ou pa bezwen okipe l. Menm si l ajoute 2 jou, lè l vini an l ap fè mèvèy. Leve men w, pase men w anlè. Pa konn ki moun k ap chèche travay ki pa ka jwenn travay. Ou menm ki gen pwojè maryaj, ou menm ki gen pwojè pou konstwi, m pa konn ki sa w gen an pèspektiv. Yeah, m pa konn ki ènmi k kenbe w. M pa konn depi kilè w ap priye. Gen moun k ap priye lontan. Gen moun k ap rele Jezi lontan. Gen moun ki sou sak yo lontan. Men m revele pou m di w maten an, ti tan li ajoute a, ou pa bezwen fè kè w sote. Parèt li parèt, se ri ou pral ri. Si w santi l ajoute yon 2 jou, pran 2 jou ak lafwa. Si w santi l ajoute yon semèn, aksepte l. Si w santi l ajoute yon mwa, aksepte l. Si w santi l ajoute yon ane, aksepte l. Li fidèl nan pwomès li. Leve men w di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Yes, nou pral tèmine. Leve men w di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Jezi di, m pral leve Laza. Se zafè pa m li ye. Amèn. M pral jwenn Laza. M pa ka twonpe Laza la. Amèn. Konfyans yo te fè m nan, m pa ka trayi yo. Yon zanmi chanèl konn trayi zanmi l, men Jezi p ap trayi w, frè Fod. Ou mèt kwè sa, Jezi p ap trayi w. Jezi di, m prale.